sa, li p ap fè nou byen. Li p ap fè pitit nou byen. Pitit nou p ap ka grandi nan basen san sa. Sa se yon basen san k ap grandi. Si w wè basen san sa ap kofre pastè k ap fè manje. Mesye, e pa pastè k ap mande 1000 goud legliz non. M pa konn si nou konprann sa m ap di a non. E gen anpil kòmantè nou resevwa ki negatif apwopo de pastè Moïse. Anpil anpil kòmantè wi ki negatif. Se pa pastè k ap di pot 1000 goud vini non. Se yon pastè k foure pye l nan labou pou l fè sa rive la. Jodi a se sa nou remèt mesye. Nèg Wanament. E sa nou remèt. Pèp kay pete a. Nèg ka pete yo. Se sa nou remèt mesye. Mesye ban m di nou yon grenn bagay. Nou mèt fè sa nou vle, nou pa ka fè manda. Nou mèt fè sa nou vle, nou pa ka fè eleksyon an. Nou mèt fè sa nou vle, Ameriken pa ka pran peyi a. Nou konnen manda yo fini. Nou konnen trè byen manda yo fini. Yo te fin tchwe prezidan Men e sa nou sa ke nou gen an posesyon nou kòm enfòmasyon, donk yo fè konnen ke se pa dirèkteman se pou lanmò mèt Albert Joseph ke yo arete pastè Moïse. Non monchè kabrit. Men se pou apwopo de zam ilegal ke yo te jwenn nan men l. Zam ilegal e valè bandi ki gen zam ilegal sa k fè yo pa al arete yo? Sa k fè yo pa al dèyè yo? Se pastè a ki gen zam ilegal. Yo ka pa ka kenbe yo petèt. Manti, e pastè a yo ka kenbe. E pastè a ka kenbe, se li ki lach la. Se li ki lach la, e li pou yo kenbe. Men kote zam ilegal yo ye a? Yo pa wè moun sa yo non. Moun k ap fè papye zam ilegal yo, mande yo, yo pa chèf yo. Yo pa wè moun sa yo non. Bondye bon, n ap vini. Bondye bon, n ap vini. Men ki mesaj espesyal w ap voye bay tout moun yo, donk yo di ki kidnape pastè Moïse yo? Moun m ap voye, mesaj m ap voye bay tout moun ki kidnape pastè Moïse yo. M ap voye l ban nou jodi a. Si nou vle kwè l, kwè l. E si nou vle fè titòk avè l, fè titòk avè l. Mwen m ap fè titòk avè l wi mwen. Ah, m di w si w vle fè titòk avè l, Ti John, Ti John koupe sa, si w vle fè titòk avè l, fè titòk avè l. Dènye moun ou wè k patisipe nan konplo arestasyon pastè Moïse la, ou pral wè kòman lavi yo pral pase. Fyèl tout pral pete. Sa k pral mouri mò aksidan, sa k pral rete konsa y ap pran lari a, on toubouyon pase pran yo, je yo avèg, y al rantre nan poto limyè ble ou machin kraze avè yo. Sa k pral rete konsa, ou pral tande pitit yo gen on ti dyare lè pou yo kouri lopital, lajan pastè Moïse yo yo t ap manje a, vant y ap pete konsa. Tout moun ki patisipe nan lajan pastè Moïse, ki manje lajan pastè Moïse, ki mete l nan prizon an, w ap pral tann jistis, tann jistis nou, n ap pral wè verite a. E mwen m pa janm pale pou pale, nou konn sa deja. Nou konn sa deja. Bwa Kale a pa janm pale pou pale. Nou konnen mwen lè m di yon bagay, nou wè oksyon ale. Alò la e Bwa Kale ou bèl e byen prezan, ou bèl e byen prezan nan jaden pastè Moïse la, se yon fason pou rann jistis a pastè Moïse? Klè! Paske se pa yon zam mwen li t ap rale sou moun, li t ap friz moun. Lè w wè yon pastè kanpe, lè w wè yon pastè kanpe dimanch, lè w, e pa yon diri non, pay wi li ye. Fo nèt, li pa gen grenn non. Li pa pran, li pa pran swen monchè. Li pa t pran swen, yon fo diri li ye. Lè w pral pran yon pastè mesye, nou jwenn ki sou yon chè, li te mèt gen 50 mil defo. Kite se Bondye ki jije l. Se pa nou menm lòm peche sa k pou kondane l. Paske nou pa dwat devan je Bondye. Pou se sa nou ta va remèt Bondye. Paske menm si te gen 50 mil defo, vyomye te kite se Bondye ki kale l. Se pa nou ki ta pou pran l pou nou fè l yon aksyon konsa. Paske jodi a lè nou pran rapò avèk sa devan sosyete a, nou vin fè menm blan an pa fye nou. Nou vin fè menm blan an viv avè nou tankou bèt. Paske lè blan yo ap viv avè nou tankou bèt la, se pwòp nou menm Ayisyen parèy nou yo ki fè blan vin gade nou tankou bèt. Paske nou pa ka ini nou. Nou pa ka antann nou. Nou pa ka kole tèt nou ansanm pou nou viv. Paske se pa sa nou ta remèt sosyete a. Paske lè w se yon komisè di gouvèneman, ou la pou pwoteje, pou jije tò e rezon. Dan la Bib e nan liv la, nan sa ke ou jwenn nan, w al etidye a, ou sipoze al mennen envestigasyon de moun nan. 1, Al gade ki jan de biznis ke l ap fè. 2, Si zam nan se legal li pa legal. Se pa zam nan k touye pastè a. Gen aparèy pou sa al pase zam nan nan aparèy. Si se zam nan k touye Mèt Albè, nou tout dwa pèp la pap pale ankò. Men si se pa pou sa nou kenbe l nan prizon, se pou yon lòt ti konplomis nou kenbe l nan prizon, mesye n ap peye l. Nou mèt fè sa nou vle n ap peye l. Men èske w panse mesaj sa ke w voye an, donk nèg yo menm y ap pran tan yo pou tande l kòm. Non, ban m di w yon bagay. Èske Boulos te janm panse si yo t ap met men sou li jodi a? Hum? Li pa t konnen. Li pa t ap janm konnen. Men tout mal w ap fè, tout krim w ap fè, konsyan l ap vin jwenn ou. Se pil k ap fèt. Tout videyo sa ou wè k ap mache a la, se pil l ap fèt. Komisè nou wè k te arete Bwa Kale a, li pa t konnen si l t ap revoke jodi a nan Fòlibète non. Men la li manyen yon bra li pa t dwe manyen, yo di w p ap manyen ankò. Las koupe dis. M te di sa depi nan jijman m nan. M te di komisè, gade kiyès w ap arete a. Ou arete Bwa Kale. Li di yon Bwa Kale a se yon bandi un peu plus. M di dakò. Kòman? Bwa Kale a se yon bandi un peu plus. Pèpetite pou yo ba li. M di mèsi. M tonbe ri. Majistra di, men Bwa Kale, se pase pase w ap pase komisè a nan kaka. M di, o, men onorab majistra, bon, pou m ap fè jaden nan yon peyi, pou yon komisè di gouvèneman di pou yo ban m pèpetite, men moun ki touye Jovenel yo, nou pa ba yo menm 3 mwa. Bon, pou nou di chante m pèpetite, e pa ri pou m ri l. O non de Jezi, yo bay 8 milyon de goud pou te kondane Bwa Kale, men Bwa Kale. 8 milyon goud wi. 8 milyon de goud. Pou yo te, tande. Ata mande tout lemond, y ap di w li. 8 milyon de goud yo voye te bay pou yo te kondane m. M konn sa anndan prizon an. Pa gen anyen k ap pase m pa konnen yo. M kondane, m reziye m. Men m ap di nou yon grenn bagay. Mwen m tande n ap goumen pou nou fè eleksyon nan peyi a pou nou mete chèf nou vle a. Mwen m di nou sa, Moïse Jean Charles potko anyen nan pwofèt devan Bwa Kale a. Sa a gon chemiz blan k sot anndan prizon Kwadèboukè pou m vin bay mesaj peyi a. Kèlkeseswa kriminèl, malfetè ki komèt Ayiti, rive kote l ye a la, ou mèt wè fyèl ou poko pete jodi a, ou mèt tann li demen si Dye vle, l ap pete. E ou p ap pran anpil tan. Gon dènye moun w ap moute sou li, se sou dènye grenn nan w moute, ou p ap moute ankò. Pastè Moïse se sou dènye pastè nou moute pou nou kòmanse wè mirak. Gen k ap pral pran egzanp sou pastè Moïse. Gen k ap pran egzanp sou pastè Moïse. Pou yo aprann konnen gen moun ou pa ka arete. Paske yon lidè konsa, ou pa sipoze mete l nan prizon. W ap mete l a dispozisyon de leta pou l vin reponn kesyon. Moun sa ou pa ka mete l dè do bawo. Paske lè moun nan kite Ozetazini, li kite peyi blan, li vin konstwi lakay li, moun sa ou sipoze gade l chè. Gade l kòm yon ewo. Se pa gaspiye pou gaspiye avni l. Jodi a se sa nou remèt nan sosyete a. Ki fòs w ap ban nou pou nou goumen a blan yo lè yo vin goumen avè nou? Se pwòp nou menm ankò k ap pran zam pou nou detwi lòt rès frè nou yo. Men m ap di nou yon grenn bagay, tout malfektè yo, nou konn je yo, nou konn kay yo e nou konn kote yo rete. Ou pa plis ke pèp la ki renmen Ayiti yo. Paske ti grenn ki pa renmen Ayiti yo, yo pa anpil. De ti grenn yo ye. Men sa kachèt. Yo pa pot tèt yo vini. An kachèt. Lè w wè kote y ap fè reyinyon, ah! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Fim k ap jwe. Fim k ap jwe pou pa konprann yo. Men nou konprann tout grenn yo. E nou konn kot kay yo ye. E pa fè kè w sote. Jou wè nou manyen yon premye gran nèg. Bon, ou wè viv ansanm kòmanse. Ou wè manyen apèd? Pa okipe w. Ou wè jou wè nou met pye nou nan lari, ou wè nou fè yon premye dega. Blow n ale nèt. Nou tou ale nèt. Nou p ap mande rantre ankò menm. Tou netwaye yon fwa. Tout sa nou jwenn nan lari a ravèt pay yo ye. Paske fò Ayiti delivre. E nou p ap kanpe nan wout. Mèsi anpil. Mèt Lilavwa, pran reskonsablite w. Kanpe a bwa kale. Jiska lamò, w ap wè ki gason k dèyè w la. Ke Bondye beni nou.